Bonswa, byenveni sou chanèl la Miss O an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a, nou pral kwit on ti ke woma. Pou nou kòmanse, n ap bezwen on ti kiyè epis. Mwen gen on ti bè mwen pral itilize. N ap bezwen on sitwon. N ap bezwen on ti kiyè oswa de ti kiyè lwil doliv. N ap bezwen on ti poud zonyon, poud lay, e mwen gen ten tou, poud ten, oswa ten chèch, e n ap bezwen on ti kal paprika. Ok, m pa konn non paprika an kreyòl, se konsa m konnen li rele. E mwen gen ke woma mwen pral itilize, n ap itilize de ke woma, e n ap bezwen on ti sèl avèk on ti pwav, epi tou n ap ouvè fou nou sou 400 degre. Pa bliye tcheke anba videyo sa, kote m ap mete tout lis engredyan mwen itilize nan videyo a. Ann kòmanse ti videyo sa. Pou nou kòmanse, n ap pran epis la, n ap mete l nan yon asyèt diferan. Ok. Kounye a ladan, m ap mete on ti poud ten oswa ten chèch la, pa anpil, on ti kal. N ap mete, m mèt di demi ti kiyè poud lay, poud zonyon an tou. E m ap mete paprika. Si nou renmen piman, nou ka mete piman ladan. Ok. Kounye a mwen renmen mete on ti lwil doliv ladan. Pa anpil. Ok. Kounye a w ap mete on ti pwav. Mwen mete pwav la ladan ankò, malgre epis mwen an deja te gen pwav. Mete on ti sèl. Kounye a mwen pral koupe sitwon an. W ap mete on ti ji sitwon nan sa tou. Ok. Bwase tout bagay ansanm. Mwen renmen goute l pou m wè si sèl la ase. M ap mete yon ti kal sèl ladan toujou. Paske mwen p ap mete lòt sèl nan woma. M ap pije yon ti ji sitwon ladan ankò. Paske se sa ki pral ba l bon gou a. Ok. Kounye a, mete sa sou kote. Pran woma. M retire sa yo. Ok. Mwen gen yon ti dlo frèt, pase nou p ap rense woma nan dlo cho. A dlo frèt pou nou toujou rense woma. N ap pran yon sizo kizin. Nou annik pase l sou do woma. Men nou konnen sizo sa pa menm file. Ok. Chak kon pou m ale achte yon lòt sizo, lè m ale kote yo vann li an, e pa sa k nan tèt mwen. M toujou bliye sizo a. Men m mèt di w lè m pa fè videyo, sizo sa, li anfòm, lè li lè pou m fè videyo, e lè a, l ap fè m wont. Ok. Ban m moutre nou jan mwen rache l la. Mwen rache l men pa rache l nan ke a. Ou ka wè men ke a, mwen rache l jis anba. Malgre ke sa prèske rache, men pa mwen menm ki rache l. Kounye a w ap pran po a, w ap ouvè l, ok. Kounye a w ap pase men w pa anba pou w ka rale vyann nan, ok. San nou pa kase po a. Ok, konsa. Kounye a la, n ap wè vyann nan ap vin chita sou po a. Annapre, w ap annik pran sitwon. M pran lòt sitwon sa pito. Pran sitwon an, pase l sou woma pou nou ka byen lave l. Ok. Annapre, jan m di nou an, nou pral rense l avèk dlo frèt. Mwen pral fè menm sa a lòt la, annapre m ap montre nou kijan m mete epis la ladan, tout bagay. Si nou poko, silvouplè, al swiv mwen sou tout social media m yo, m ap mete tout lis social media yo anba videyo sa pou n al tcheke. E silvouplè, pa bliye al swiv mwen sou lòt chanèl anglè m nan. Mèsi davans. Ok, kounye a n ap pran veso nou pral kwit woma. Mwen renmen pran yon ti bè pase anba veso a. Ok. Tou senp. Ok, nou wè sa m ap fè a? Annik mete l anba veso a, kounye a n ap pran woma ki deja netwaye a. N ap pran epis la. M ap pran la menm konsa. M ap mete nan woma. M p ap mete twòp anpil epis, men m ap mete ase pou tout vyann nan ka jwenn. Si w gen kribich tou, jan yo rele l la shrimp an anglè, ou ka mete ti epis la ladan tou, ou kite l kwit avèk woma tou. Gen de lè m konn pran kribich la, m mete l anndan, kounye a mwen kite l kwit avè l. Ok. Nou chonje epis la gen asid ladan l, gen tout bagay. Kounye a mwen menm pran yon bout bè, mwen mete anndan l. M fè woma m yo tout fason. Gen de lè m konn fri l, gen de lè tou m pa menm itilize epis la. Mwen itilize lòt bagay ameriken, mwen kwit li. Annik lage ti bout bè a. Kounye a w ap pran yon ti bout bè, w ap mete l sou tèt li. Ok. Jan m di nou an, pase bon ti epis. Kounye a mwen pral kite sa fè yon ti poze nan frijidè a pou 1 èdtan. Annapre nou pral mete l anba fou a e 400 degre, jan m di nou, ouvè fou a sou 400 degre e n ap kite l kwit pou 12 minit. Paske bagay sa pa pran anpil tan, menm jan avèk chèvwèt la, li pa pran anpil tan pou l kwit. Si nou kite l kwit anpil tou, li ka vin rèd. Ok? Jan m di nou an, 400 degre pou 12 minit yo. Ok, woma prèske fin kwit, sa mwen renmen fè, pran ti bè a, mwen renmen lage sou tèt li. Ok? Pou l pa twò chèch. Kounye a mwen renmen kite l pran yon ti koulè toujou. M ap ouvè fou a ankò, men fwa sa se anlè fou a sèlman m ap ouvri. Ok. Si nou pa konprann sa m di w la, nan fou a gon yon bouton ki rele broil. N ap mete, n ap pouse bouton broil la pou nou ouvè anlè fou a sèlman. Sa ap kòz li annik bay anlè a koulè, men sa fèt rapid, fòk nou mete, kite je sou li pou l pa boule. Ok. Jan m di nou an, mwen pral mete l anba l ankò pou yon bon 2, 3 minit. Kounye a woma m fin kwit, mwen pral manje sa avèk yon ti pasta. Si nou vle resèt pasta, tcheke lyen ki fenk moute sou videyo sa. E l ap lage w sou videyo pasta, epi tou m ap mete lyen an anba videyo sa pou nou tou, pou nou tcheke. Kounye a sa m pral fè, mwen pral koupe yon ti bout pou m ka goute. Ok. Nou wè l? Mwen renmen woma anpil. Li pa rèd, paske ou pa vle pou vyann nan rèd. Li pa rèd ditou. Jan m di nou, mwen pral manje sa yon ti pasta. Si nou vle tou, nou ka pije yon lòt ti sitwon sou li toujou. Apre sa, mwen ta renmen nou eseye resèt sa yo pou nou ka di m sa nou panse. Fè ti woma pou mari nou, pou madanm nou, pou tèt nou tou. E kite yon comment anba pou mwen, nou konnen m toujou mande nou sa, di m si nou renmen woma, si nou renmen woma, di m kijan nou renmen manje l. Jan m di nou, mwen pral manje l avèk yon ti pasta, m ap kite tout enfòmasyon pasta pou nou, e m ap kite videyo nan fen, m ap kite foto nan fen videyo sa pou nou tou, pou nou ka wè kijan mwen te sèvi plat mwen an. Mèsi anpil paske nou gade videyo a. Silvouplè, pa bliye pataje chanèl la, tout zanmi nou, tout fanmi nou. Abone, pa bliye peze ti sonèt la pou nou ka konn tout lè mwen lage videyo. Apre sa, jan m di nou an, mèsi anpil anpil, epi I love you for watching. N a wè nan yon lòt videyo. Bye bye.